Tonnè! Jenèv la pa fout plis pase nou. Li pa ka fè nou anyen. N ap kraze Jenèv la. Bak an bak. Tonnè boule m n ap kraze. Tonnè boule m. Wòch, baton, manchèt. Ou genlè pa tande sa m di w la. Tonton Makout te gen moun. Springfield, 12, 38, 45, nou te fout kraze l. E pa ti malpwòpte, ti Jenèf, Babekyou, Iska, Krisla. Ou pa gad bon ti vagabon, ti banben, pa ka kraze. N ap fout kraze l, e n ap kraze l, pak an pak. N ap di byen, e n ap pou Jenèf pa debake. Èske w wè l sanble moun ki ka pè? Èske w wè l sanble moun ki ka pè? Nou pa konn pè, nou pa pè, nou pa fout janm pè. Lontan, nou konn sa. Lè katye popilè yo te konn batay antre yo, yo pa t janm konn itilize dife, yo pa t janm konn mete popilasyon sivil la deyò. Men jodi a la, depi lè Jovenel Moïse, Martine Moïse, Jouthe, Krisla, Iska, Babekyou, Ti Sonsonn, Jouma, Mikanò, nèg yo vin konstwi, Ezekyèl, nèg yo vin konstwi sa yo rele G9 la, avèk Dorcéna, nèg CNDDR la, kòm nimewo 1 jodi a, e li yo bay k ap mennen G9 la, paske sou lebedyans li fèt. Nèg yo itilize yon bagay pou represyon, pou yo boule tout kay moun. Yo jwenn ou anndan yo mete dife. Yo pa jwenn ou anndan yo mete dife. W ap wè, jodi a la, depi a 4 è di maten, moun Bèlè mele nan tout kwen Bèlè, tout ri dè Mirak moun ap kouri, tout bò katedral moun ap kouri, tout Chandmas moun ap kouri. 4 è di maten nèg yo ba yon aso Bèlè, yo mete dife. Nan mò Bèlè jwenn, Bèlè jwenn 2 mò sèlman nan mò l yo. Apre sa yo pran mò yo, y al avè yo. Gen moun yo desann avè yo tou vivan. Yo boule, met kamera w la w ap wè dife k ap monte ankò dèyè do Pèpetyèl la. Dèyè do Pèpetyèl la nèg yo ap met dife. Sa vle poukisa w konn nèg yo fè sa? Lefètke nèg yo konnen demen si Dye ve, pèp ayisyen ap fè l, e Bèlè di l ap fè l tou. Demen si Dye ve, lè nou di n ap fè l la, se pa yon bagay Sektè demokratik ap fè non. Se pa bagay sektè demokratik, se pa yon bagay lavalas, se pa yon bagay pitit Desalin, se pa yon bagay fizyon, se pa yon bagay inite, se pa yon bagay OPL. Se yon bagay pèp ayisyen ap fè 17. N ap fè 17 an gran jan. Se ke nou di, n ap Channmas, lè n sot Channmas, n ap desann Pon Wouj, lè n sot Pon Wouj, n ap pran wout Dèlma pou n moute Petyonvil. Sa se pakou pa moun Pòtoprens yo. Site Solèy ap deyò, Matisan ap deyò, Gran Ravin ap deyò, Kafou ap deyò, tout moun ap deyò paske Babekyou di konsa, se byen jwenn ak byen kontre k ap nan lari, nou menm nou se byen jwenn nan. A m pa konn si li menm si l ap byen kontre a. Yo di nou, nou p ap ka al Pon Wouj, depi moun di aba prezidan an, y ap kase dan l. N ap renmen wè sa. Èske y ap ka kase dan pèp ayisyen? Ou konprann? Babekyou tèlman alèz. Li ranplase minis lan. Se li k pòt pawòl gouvènman phtk a jodi a. Li di sa l vle, jan l pi pito, li touye moun li vle. Li, gade bon, jodi a la a gen plis ke 15 blese. Bèlè, yon pakèt. Oh non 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 non, tande tande tande. Nou gen plan pou nou kraze Jenèf la. E nou k ap kraze Jenèf la. N ap kraze Jenèf la reyèlman. Men, nou pa touye moun. W ap jwenn moun yo, yo touye 2 moun pou nou. Men n ap kraze Jenèf la vre. Tonton Makout te gen 200 mil. Te gen 200 mil tonton makout nan tout peyi a. Yo te gen moun nan men yo. Yo te gen Springfield nan men yo. Yo te gen 38 nan men yo. Yo te gen 45 nan men yo. Nou te kraze l. Ebyen n ap kraze jounen. Fè bak pou kisa? Èske w panse ti fatra, ti radotè, ti betizè tankou Babekyou ka fè moun serye, moun kredib, pèp fè bak? Jamè! Sa pa ka, anmen, anmen, n ap konte, li pa ka fè moun fè bak. N ap fè 17 la. N ap fè l an gran jan, an penpanp, an penpanp, n ap fè l. Lè te gen lapè, se lè te gen gè. Depi pa t gen gè, pa ka gen lapè. Tande byen pou n konprann. Nou se yon piti. Babekyou se yon gwo nèg, l ap ba nou zoklo. Pa ka gen lapè, nou pa ka fè replik. Men, li panse a bèlè l te genyen. Li byen konte l mal kalkile. E pa a bèlè w genyen cheri. Ou genyen avèk pèp ayisyen an. N ap kraze Jenèf la pak an pak. E n ap remèsye tout moun. N ap remèsye tout moun e jounen jodi a nou wè bèlè a. Bèlè toujou ap sibi. E nou di e byen konte mal kalkile. E lè w ap gade byen pou wè mesye Babekyou toujou ap fè vyolans sou do pèp la. E n ap di mesye Babekyou se menm pakou a, menm jan, menm sistèm nan. E lè w ap gade byen, minis de lenteryè a ki bay 14 milyon de goud pou jenèf sa yo kapab maltireze pèp la. E n ap di byen konte mal kalkile. E n ap redi l ankò. Pakou a se menm jan, menm ti pèp la. Pakou a se ki? Pakou a se menm jan, menm ti pèp la. Nou pral Channmas, n ap desann Channmas, nou pral pran mas popilè a, n ap moute Bèlè avè l, n ap vin sap la. E n ap di gen 3 pè ki ap avè nou la. 3. 3 pè k ap avè nou. Pè yo di, wi, e 4, e nou remèsye tou sektè katolik la, e nou remèsye tou sektè pwotestan tou. E yo di y ap la tou. E n ap vin la devan Pèpetyèl Sekou a, n ap desann ri Makajou. Tout moun Sousi Konte, n ap desann ri Makajou. N ap vire nan ri Doktè Aubry, an penpan, an gran jan. An gran jan, an gran jan. N ap desann, n ap desann nan ri Sen Maten, n ap tou di bourik lage brit. N ap met brit, nou fè bourik la, bourik la pouj. E n ap di, manman pitit se mare vant. Paske fò sa fini. Jounen jodi a, e n ap di ti Babekyou, lwè lwè non Alexandre, se mwen Alexandre. E l konnen m byen tou. Nou p ap pè l, e nou p ap pran presyon, n ap fèt ka reyalite, batay la se pou pèp n ap fè l, nou p ap batay kont pèp. E n ap fè 17, n ap refè 17, an gran jan. N ap di Notre Dame Pèpetyèl Sekou. Notre Dame Aparecida. Vyèj la. Babekyou ap mouri la devan Pèpetyèl Sekou. Nou fini pwen ba. Bay non legliz yo, bay non pawas yo. Mesye, mesye, ki sekirite. Nou gen pawas Sen Jozèf ki ap la avè nou tou. Nou gen Katredal ki ap la avè nou tou. Nou gen pawas Lopital Jeneral la ki ap la avè nou tou. Avèk Sen Michèl Akanj ki ap la avè nou tou. Sòti de represyon. Y ap voye gaz, y ap bay bal. Y ap met dife. Yo pran nou de 4 è, 4 è di maten nèg yo sène nou la. Soti pou yo touye. Men gras a manman Pèpètyèl Sekou, nou gen lavi, nou repouse yo. Mèsi anpil manman Pèpètyèl. Gon bagay tou pou nou wè mesye, sektè pwotestan an, n ap pale de federasyon pwotestant, n ap pale de gwoup moun katolik yo, Johnny, n ap pale de gwoup moun katolik yo. Pou legliz pa ka fonksyone nan katye popilè yo, ni Site Solèy, ni Bèlè, legliz pa ka fonksyone, ministè de ledikasyon nasyonal, lekòl pa ka fonksyone, li pa di anyen. Anndan Pèpètyèl la gon lekòl wi. Li pa ka fonksyone. Tout Bèlè gen lekòl wi, Site Solèy gen lekòl, m toujou di nou sa. Gon lekòl yo rele Love and Hope yon misyon. Se yon gwoup koreyen, ameriken ki anndan l. Yo gen yon base camp anndan l. Li gen klinik, li genyen yon ti seminè tewoloji, li gen legliz, li genyen lekòl pwofesyonèl, lekòl klasik anndan l. Nèg yo pran an otaj, yo met kazèn yo anndan l. Jenèf la met kazèn li ladan l. An palan de Matyas, Iska, yo mete kazèn yo anndan. Sektè pwotestan pa di anyen, yo sezi yon legliz. Ministè de ledikasyon nasyonal pa di anyen, yo sezi yon lekòl pwofesyonèl e klasik. Ministè sante piblik pa di anyen, nèg yo sezi yon sant de sante k ap desèvi yon popilasyon. Nèg yo sezi ONAH anndan Site Limyè, nan Site Solèy. Yo sezi yo met kazèn yo anndan. Lekòl sa gen rapò avèk Salezyen Don Bosco. Ministè de ledikasyon nasyonal pa di anyen. Sektè katolik la pa di anyen. Yo sezi l. Sektè katolik la pa di anyen pou Pèpètyèl nèg yo pran an otaj, moun pa ka al lekòl anndan l, moun pa ka al legliz. Legliz de Dye ki la a, ki la a nan ri dè Foufò a, yo pran an otaj. Legliz Nazareyen, moun li pa ka fonksyone. E tan dòt lòt legliz ankò nan Sanfil, Maya, lekòl pa ka fonksyone. Jenèf pran an otaj. Sektè pwotestan pa di anyen. Sektè katolik la pa di anyen. Ministè de ledikasyon nasyonal pa di anyen. Sa l ye, yo bay Jenèf la boulva. Pou l fè tout bagay. E tonnè kraze m! N ap fè 17 n ap fout kraze Jenèf la. E n ap di tout pèp ayisyen. E n ap di tout pèp ayisyen. Kisa?